Apa ou wè m ap kraze ak nou, ou pa menm goute vin salye m menm. Gen yon lwa ki di depi m wè w nan lari a fò m salye w? M pa di sa, men pa respè pou mwen ou ta sipoze salye m kanmenm menn. Si w wè sa w pa gen respè. M toutan gen respè cheri. Fè m di w, men sa k fè m kanpe w la jodi a menm. M ta byen renmen konn. Se jis kòmsi vle cheri, m ta vle kòmsi pou nou retounen ak. Ah, m ap manyen w men m ap kraze. Non, ou pa manyen m, ou pa gen dwa manyen m. Kisa w vle? Jodi a m vle kòmsi pou nou tounen ankò cheri, jan m te ye a. Jan m te tout bèl ti moman nou te konn pase yo, pou nou retounen a zewo. Bèl moman? Yes. M pa sonje. Bon, ou konnen m toujou renmen w. A sa gen la, w ap fè kap. Sa w vle? Di m sa w vle, w kanpe m nan. Retounen avè m e sa m bezwen pou retounen ansanm avè m. Kòman pou m tounen avè w la? Lèt mwen ye pou m tounen avè w la. Mwen pa konn ti dam sa menm ki rele Valeria a menn. Valeria. Pa non, yon ti dam menn. Sa ou te konn post avè l la? Ah monchè, mwen m t ap fanm sa Valdy te avè l menn. Sa k pase? Ah, pakèt lòt nèg ankò frap. Monchè manzè menn. Ou pa vle m t ap manzè. Manzè pa t anfòm konsa menn. Kounya menm m wè manzè e won l ap won menn. Won l ap won bay. Kounya menn, m wè l menn, bouch mwen fè dlo kounya menn. Kounya m ta vle m di manzè konsa m ta vle refè l avè l, retounen avè l ankò menn. Sa k pase? Li dakò? Non monchè, konn manzè voye m anlè menn, li pa ratrap mwen menn. Kounya l ap vin sesi. Menm mwen m pa ka manyen fanm nan ankò menn. Non monchè, pa gen sa, pa gen sa monchè. On fanm ou pran, Valdy pran lòt nèg anba ou pran epi manzè ap Yo brother, m pale a manzè la menn, m fèk sot kwaze avè l la, e sa k fè m nève la menn. Non. Kareman manzè tchipe sou mwen, l vire do l ale. Bon ou konn kiyès m ap tann la menn? Valdy m ap tann nan baz lan la. Non, ou mèt tann Valdy. M ap tann Valdy la sèlman. Lè Valdy vini, Valdy ap ba w bon bagay yo. Non monchè, men Valdy ka ede m a fanm sa. Sa se vye fanm sa menn. Epi tou pa gen bagay pou w kite fanm nan fè stil sou ou menn. Non, bagay pou nou tout monchè w ap kite fè stil menn. Manzè li vin gra menn, li fè bouch mwen kouri dlo. Non, se pou grav monchè, si m te kwaze avè l tou m ta ba w yon bagay tou. Bon, ou menm tou m gen mal fè w fè yon bagay. Bon, m poko di m ki misyon. Non, fò m ka di w èske w nan plas ou panse w ka jere misyon. Poze, poze, poze. Sa k gen, sa k gen, pale avè m. Misye men kisa gen. Wi. Monchè, m panse yo avèk fanm nan, men w konnen bagay m kraze. Se pa fò di m avè l tou monchè. Non, men a ki koze? M kraze. Sa vle di nou tou lè de ta fanm nan. Monchè, yo fò nou t ap fè ti pas. Yon ti pas, ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Ok, sa k gen? Kounya men m pa konnen manzè vin pran level bagay, pran ekstansyon bagay, manzè kanpe dan. Ay kounya manzè ap enpoze l. Manzè, bon, byen m poko janm kwaze a manzè non. Men ji pale ak manzè, manzè voye misye anlè l. Gade, fanm nan pa ret sou nou youn nan. Monchè, wi, ka di yon fanm te konn ap frape men m fè tout sa m kapab menn. Kounya la, yo. Ban m pawòl la byen, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Misyon men kisa l ye ti jèn. Misyon an, se pou w pran pou w al kot fanm nan, pou w al frape fanm nan. Sa di pou m al frape. Yeah. Pa rete non. Pou m fè manzè peye bouch li. Evidaman, evidaman, wè. Nèt rive. Ou konnen e sa m fè mesye. Ou konnen depi e fanm nan zòn nan la. Yo, depi w fin kraze lage pye w. Ah, depi m fin kraze m ap lage pye m monchè. Kòm se nan katye w rete, ou konn lakay mwen, n ap pataje nimewo. Bon, pa gen pwoblèm non, e ban mwen, ban m pran nimewo pa w la epi n ap kominike plis. Bon, ok, ou kapab mete nimewo a. Ok. Ok, se Valérie. M ap tou tèks ou la, otomatik sou WhatsApp la, pou nou kapab kominike. Men, sa fè m plezi, Valérie. Pa gen pwoblèm, ban m di w, ou konn lakay mwen, so, dèfwa ou ka ban m yon ti vizit si w vle. Bon, pa gen pwoblèm non, men, ou jis ban mwen nimewo a, men ou pa ban mwen ankenn asirans, bagay sa yo, m pa konnen a ki entansyon, m pa di w, m pa konn si ou ban m nimewo a nan sans pou w demake m sou tou sa. Non, e, Kendy, mwen ba w nimewo a, pa vre? Wi. Ebyen, sa k gen ankò? Ben, sa fè m plezi. M pa ka rete ankò. Depi nan may mwen la, aktyèlman la, m gentan konnen se madan Kendy w ye. Ok? E madan Kendy w ye. Mèsi anpil, Valérie. Yo Lele, je m te pale w m te di konsa menn piga misye al damou menn. Kounya menm misye al di RJ konsa. Sa misye di w? M di w bagay o fanm nan di li sou bagay serye. Kòman se bagay serye? Dyalòg mwen misye ap ban mwen tankou nèg menn. Tankou nèg ki vle damou. Li pral damou fanm nan. Kot sa pral damou an la? Pase je mwen ke misye, paske nèg ki bat bann nan depi fanm nan te nèg di sa tap tou al lakay li avè l. Non men bay nèg yon misyon deja menn. Son fanm k ap enpoze l mèt la. Fanm nan ap enpoze l sou RJ pandansetan nou tout gentan kraze deja. Misye kontan l kontan menn kòmsi li pral gen mennaj, pral gen madanm, kwè nèg ki pral fèt gen fanm. Sa menm gwo ti mennaj gade ti nèg sa fou. Kisa? Woy li fou menn. Ebyen ou damou tou? Ki damou? M di w ti nèg la fou wap di m tap di w m damou. Sa w di m la madanm? Pale avè m kisa w genyen? M sot pase yon bèl moman la pa di m ou gentan byen lwen. Sa k pase? Di m.